Men Max, Max pa respekte m ditou. Li menm ki pitit gason mwen tankou pitit gason e li ki pou ta ede m. Li pa respekte m ditou. M pale avè l, li pa janm tande m. M pa konprann anyen de pitit la. Poukisa e pa fè yo fè pitit la sa a? Ey Max, m gen yon galon anndan. Pran l pot prete m. Kisa madanm? Yon galon wi m di w m gen anndan pou pran l pote prete m. Kisa w pran la? W pran pou restavèk yo ta M pa konnen non. Kòman w di m pran l pou mwen? Ou oblije m pran l? M pa konn sa w pral fè. Pran l pou mwen wi, e manman w mwen ye. Fò w pran l pou mwen. Ou pa ka di w pran yon bagay pou mwen menm lè w pa respekte m. Men pran l pou mwen kanmenm. W ap mande m sèvis, w ap mande m sèvis nan non TT, ok? Lè vini m tande w a yon sèl pawòl, se pitit ou, ok, ok. M pa konprann ou menm non, se pitit ou. Gade konsa, retire l nan tèt, nan bouch ou, tande. Ebyen, lè m mouri pou m retire l wi, m poko mouri. Lè m mouri m a retire l nan bouch mwen paske m konnen mwen k te pouse w. E mwen k te pote w 9 mwa lan vant, m pa ka retire mo sa lan bouch mwen non. Anben ok, m ta swete pwochèn fwa lè w repete l pou e pa demare m demare w nan kay isi a tande. Men m ap tann ou pou demare m Max. Mesye oo humm gen de pitit ou fè, pa se pou te fè yo pito te mouri la. Sa menm pou pran galon w tire l pou mwen konsa la. Bon, e bon galon te voye m dèyè, m al pran galon ba ou, e bon galon te mande m. Oh, men pa konsa w ta tire l ban mwen. Ki jan m te tire l ba ou? Se plen m ap di w al plen galon pou mwen, pa gon ti sak dlo la. Men, ou pa ka al plen galon pou mwen. Non, m pa konprann ou. Sa vle di ou pran gwo restavèk ki ret lakay ou, m tande w vin di m al nan dlo pou ou. Wè, gade, gade, gade estil mwen, wè m sanble a moun ki ka al nan dlo pou ou. Gade madanm konprann ou tande. Sa k genyen ou pa ka al pran yon galon dlo pou mwen an, Max? Ban m di w, kot pitit fi w la, ou pa ka rele pitit fi w la pou al pran l? Men m te fè w anvan m te fè pitit fi a, wi. Sa se nan ou. M pa stil de moun pou al nan fè tout bagay sa yo pou manman. Jodi a la fò m jwenn li pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Frè m! Freo! Vini m pale w. Yon bagay m pral di w, vini non. Kòm ou se gran frè m, m se ti sè w. Menm ke ou se gran frè m, antanke ti sè w, ou gen dwa fè yon bagay m pa renmen, m ka pale ansanm avè w. Ou konnen m pa renmen jan w ap reyaji ansanm avè nou nan kay la? Kòman? Tankou, ou rete, ou soti, w ap antre ta, lè manman m pale avè w, m pa konprann jan w ap reponn li, w ap reponn li mal. Anfen, lè konsa sa pa fè kè m. M ta swete sa. Pa repete sa nan bouch ou ankò tande. M ap toujou repete l paske toutotan w nan kay la, m ap repete l paske e mwen ki nan kò. Paske e mwen ki manman w. E mwen ki pran pote w 9 mwa nan vant. E mwen. Mwen te mande w fè sa mwen la, epi lè fini tou e mwen te wè k la, antre la pou wè w pa vin pale tout bagay sa yo, m a wè kote w a wè l. M ap pran valiz mwen, m kite kay ou a bò. Enben lè w kite kay la ban m nan, enben m a chache kote w ye, pitit mwen w ye, m mèt mouri pou ou, m konnen m mouri pou ou wi. Epi si w wè m ta tounen nan kay isi a, fè wè w pa wè m tande madanm, fè wè w pa wè m. M ale. Oh Jezi, èske e pa fè yo fè Max sa, men Max ale wi Jezi, sa m pral fè? Madanm sa menm, tout pase m tounen men nan mèt teren moun la, ou konprann m, Max, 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 Max. Epi tou, li ba w 18 mwa tete, fò w ka gen respè, menm ke yon fi ki ta fè w ap fè sa oubyen kleren k ap fè w fè sa, m pa kwè w bwè kleren ni w fimen. Kijan w fè ap pale ansanm avèk mwen konsa? Apa w ap griyen dan frè m? M pa ka konnen. Bon, ban m di w. Imajine w, m se jèn gason, m gen 20 tan daj. Kòman w konprann ke pou chak jou, Pou m chita la nan kay la pou 8 è pa ka pran m deyò pou manman m ap veye m. M pa timoun ki ret a manman m. Non frè m fò pa di sa nan tan sa n ap viv la, nan peyi sa n ap viv la. Gen bagay kidnapin, tout kalite bagay. Ou soti ou pa di kote ou fè, w ap antre ta. Kounya la si yo met men sou ou, nou pa konn kote ou fè, sa n ap fè la? Lè m pa timoun piti, m ap deboule tèt mwen. Kòman sa frè m? Ou pa janm ka konnen sa pou di m pa ka fè pati yo. Sa vle di ke tout sa manman m ap fè yo, sa vle di ke pou m tankou chita nan kay la tankou esklav. Ban m di w yon bagay frè m. Ou konnen gason konn tout manje tou? Ou ka aprann fè manje? Non, gason, tankou ok. Si w gen madanm ou, ou vin nan kay ansanm avè l, li malad. Èske e pa ou k ap fè travay la? Se selon. L ap reponn mwen la Bondye. Ki sa m pran la Seyè? Ki mizè m konnen m pase lan ma? Oh, papa yo mouri l kite yo lan men m. M pa gen rele m pa gen reponn avè yo. Epi se sa Max ap vin reponn mwen. Max pa respekte m ditou. M voye l al chache yon galon pou mwen, li vekse m, li tire galon an jete atè. Kisa m pral fè mezanmi depi yè l soti? Li pa janm rantre non. Eyy! E sa rekonpans lan ye? Ou fè yon pitit pou e rekonpans sa pou l ba ou? Max pa respekte m ditou ditou non mezanmi. M pa konn sa m pral fè non Seyè, m pa konn sa m pral fè. M ak de men m ap balanse. Tout sa m gen fin pase lan kò timoun sa yo. M pa konn sa m pral fè non pou m jwenn Max Seyè. Ede m jwenn Max non Seyè, ede m jwenn li non. Pase m pa konn sa m pral fè. M kwè nan Bondye, m konnen w ap fè m gras. Oh, bonswa manmi. Bonswa Lesa. Oh, apa depi maten ou soti ou pa rantre. Sa k pase? Ou konnen, m t al nan kou a, kounye a m vini. M ti pral pran chèz vini esplike w sa Max fè m. Chita la, chita bò isi. Titi. Yè, m voye Max pran yon galon pou mwen. L annik rantre la byen move, menm bonjou l pa di m. Epi m voye l pran yon galon pou mwen, Titi. Li resi al pran galon an ban mwen, l tire galon an atè a. Lè l tire galon an jete, m di Max, yon ti gout dlo m ap di w al pran mwen. Oh madanm, ki dlo m pral pran pou ou a? Pou m al pran ti gout dlo pou ou? Kòman pou m al pran ti gout dlo pou ou a? Ou pa ka di m pou m al pran ti gout dlo pou ou. W ap di m pou m al pran dlo pou ou. O kiyès ou ye? M di, o te kwè manman w mwen ye, Max. Manman, m te kwè manman chen k te manman m. Gade yon madanm, ou wè w ka manman m? Ou wè sanble moun ki ka manman m? M di, o Max. Gen restoran, ou toujou gen lajan. Gen restoran, toujou gen lajan. Sa yon blag ou banm la, frè m. Gen restoran, ou toujou gen lajan. M ap pale avè w, mete telefòn nan la. M ap pale avè w nan telefòn. Bon, m mete pa, o. Pa di m pou jan m alèz avè w lan la, ou vle fè m pati a manman m nan? Non, frè m. M pa ka pale ansanm avè w distrè nan telefòn, sa sa. Ok, pale, pale. M wè m ap pale avè w, m mete pa m nan la. Pale non, pale, pale. Pale? Ou pa dakò lè y ap ba w konsèy? Pale, m ap tande w. Pale w ap tande m? Konsa w ka pale avè m? Li al nan dlo a. Kounye a wè l pran valiz li tou, tou vire l ale tou. E sa Max di w? Wi, se sa l di m. Kote l fè la? M pa konn kote l fè. M pase l nan baz li a, m pral vini. Pa ale Lesa, vini. Pa ale, pa al vini avèk Max. Pa ale. Pa ale, pa ale. Li gen tou de pran lari kounye a m pa konn sa m pral fè. M pa konn sa m pral fè non men tifi a vin lage valiz li la ale san li. Di m manje l poko manje depi m maten li deyò. M kraze wi mezanmi oh Bondye. De moun sa yo ban mwen mezanmi. Men pale non m ap tande w mwen menm. W ap tande m? Sa w ap di la, m byen di w sè m, m alèz avè w se vre. Men pa tout bagay m ap ka konn avè w men sa w ap di yo m pa kache di w, m wè ni ou menm ni manman w lan nou pran yon pati, tout sa n ap di yo yo pase la soti la. Kòman yo fè soti la? Ou pa dakò lè moun ap ba w bon konsèy ankò? E pa pa dakò. E sa n ap di yo tou wi. Kisa n ap di? Nou genlè pa wè nan ki tan n ap viv la. Sa m di pa bon. E pa pou m soti, a di m pa gen dwa soti, m gen dwa sa yo. Talè. Ou gen dwa soti se vre. Men e pa soti, ou soti 8 è di maten, w ap antre tout 9 è di swa, 10 è di swa. Poutan nou gentan kouche. Sa paw di nan men. Msye se, na gentan pale, jan de m te prese. M bagay m pral fè andan la, na gentan pale. Bravo ou byen fèt tande. Wi, dakò. M pa gen pwoblèm. Lè moun ap ba w bon konsèy, pa dakò pran yo tande, kouri leve ale, ou byen fèt tande. Ok. Ou gen pou. M pale avèk frè m li pa dakò, ban m antre anndan, m al pran yon ti liv, m a fè yon ti lekti. M pa konprann Max, sa w fè manman m la? Sa? M mande w sa w fè manman m la? M pa konn fè l anyen ki mal non. Ki jan w t ap pale avè l la? Pale avè l jan m ka pale avè l. Kòman sa? E manman w li ye wi. Li se manman m, m pa konnen l kòm manman m. Manman m mouri deja. Se yon manman chen ki te manman m, oke? Manman chen ki te manman w? Wi. Se manman chen ki te manman w, w t ap la toujou? Ah, sa w ap di a pa gen anyen. Bon, men m panse si w fache, m panse w t ap vin kouri sou mwen. E si m fè l? Si w fè l? M panse mwen k pi gran la. E mwen k ka reyaji. W ap mal pale la, w babye la, e w k ap pran kou. Mwen k ap pran kou. Wi, e sa m di. E pa mwen kay la. Vin ba ou fè, sa w ap fè. W ap wè sa m ap fè a. Sa w ap fè a, fè sa w ap fè a. Fè sa w ap fè a. M pa renmen wè l. A, ou gen lekouraj tire kou sou mwen? M p ap janm fè sa ankò. M p ap janm fè l ankò? Anben oke. Jodi a, mwen make jodi a e kòm ou fèt. Oke. Si w pa jwenn. Si w leve men sou manman w, w ap wè. Oke, si w pa jwenn. Ni ou menm ni manman w, nou toule de anfas. Epi la, se la menm. Oke. Gason men ki sa l fè, li te respekte mwen, pa vin poze l nan sou li. Se mwen se li tou. Ay, yo vire nan yon fason la, men m pa konn kisa pou m fè, m pa konn sa pou m jere menm non. Kèt! M ap travay, pa gen moun pou m mande, pa gen moun k ap jere m. Premye di a mande m kòb, paske fò l cute, fòk li bèl. M konn sa m pral fè wi. Non, non, e pa anyen l vin itil pou mwen la. M ap oblije pase l. M gon sè m, men e manman m ap pase. M konnen anba a, nan gran lakou, gen yon ougan k ka ban m sa sou de chèz. M pral tcheke l. Anmwey, m ap rete w mare dwa mwen kanpe mwen. K ap leve jan yo ba li lave pou mwen. Mwen mare dwa mwen kanpe mwen. K ap leve jan yo ba li lave pou mwen. Ale nan Ki nonm? Wi, chèf. Ki sa w bezwen nan gran lakou la? A, ou konnen. Kot papa m vini paske m angaje. W angaje? Anmen. W ap fè m mwen la. Swiv mwen. Swiv ou? Wi. Pa gad dèyè non. Non, pa gad dèyè. Pa gad adwat, pa gad agoch. Mache dwat nèt. Ay, lakou sa pa bay piyay non. Ok, ok, ok. Mache dwat non.